Pèp sa la toujou ap bay pwoblèm. Anpeche bannann mwen grandi mesye. Mesye! Kòmanse gen anpil zonbi la wi, fò m fè yon lòt ti chanm kay wi pou zonbi wi. Filisten! Papa. Kòman ou gentan okipe zonbi yo? Wi, tout bagay fèt wi papa. Paul Marie, Polimis, Siliz, tout nèg sa yo gentan manje? Tout nèt papa. Wè zonbi yo kòmanse anpil nan men nou la. Wi papa, yo kòmanse fè mò anpil. Nou gon lòt chanm kay la pou nou fè pou nou met zonbi. Wi papa. Monchè, yo ba nou non an, n ap pran pou bon wi. Wi papa. N ap pran non an pou bon. Wi. Epi nèg yo kòmanse atake nou anpil, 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 anpil. Wi papa, m wè sa. Tande gon pè Bibi, yon pè Bibi, yon pè Bibi. Fò nou pran zonbi misye. Papa, lè m pran misye papa, li pap ka mache non papa. Ok ti gason. Wi papa. Monchè, nou gen zonbi. Wi papa. Enben ok, monchè, m ap fè w rive bò kot sè m nan la. Paske mwen trè byento la menm sè m nan ap nan men m. Wi papa. Menm sè m nan ap nan men m pa. Sè w la tou papa. Monchè, mwen. Ou konn ki moun m ye Filisten? Piga, ou konn ki moun m ye Filisten? Piga w fè bonnèt mwen chavire Filisten. Wi papa, wi. M ap kale l anpil wi papa. Enben ok Filisten, m ap rive bò kote l la la. Sa pral depan de jan m wè l la la nan semèn nan zonbi an nan men m. Wi, pa rete non papa. Enben, bay Siliz manje a Polimis pou mwen, ni Renèl. Yo gra anpil. Ba nèg yo manje pou mwen. Wi papa. Pa met sèl non. Non papa. Enben ok Filisten. Gen moun. Mwen lè gad mwen pran m la, mwen manje moun anpil wi. Menm miche la k ap pale la, depi l pa ranje kò l byen, m ap manje miche tou. Manje miche tou. Se pa te bon pa konkou a wi. A bon an ye la frè. A wi sa ap sifi pou jounen an non. Bon, fin pase nou menm jan w ap kage a la. Bay gòg la nan baz ou ye papa. An pasan mesye, pandan n ap bwè bon Sen Michèl la la, se gon malfektè k ap ba nou pwoblèm nan zòn nan la wi papa. Lontan nèg konn ap file ti fanm 11 è nan lari men depi l fè 8 è kounye a malfektè sa gentan fè nou antre anndan wi. Ki bò misye pase menm? Se pi ba la bòdè. E nou pa sipèl non, nou fout yon kout wòch mesye. Kote kay nèg sa ye la ou pa ka pase bò kay nèg sa menm nou pou pa pran sant zonbi non bòdè. Mesye. Mwen te kwè depi n konn sa, n ap veye kò nou. Bay pwoblèm pa l. Veye kò a se yon, depi nèg la bezwen w nenpòt kote l ka chèche w wi. Nèg sa pa nan kaka avè w non frè. Depi l 8 è tout nèg gentan anndan. Ti jèn pa fonksyone ankò non apa. Nèg yo ap ka pi vye sa. Se sèl plezi sa n ka pran mesye pou malfektè pa yon limit. Yo, yo, se sa ki la. Ou byen ti jèn. Oh, yo te konn ap vin la menm. Ou konn pa sa se 5 nèg ki toujou yo pa ka pa vini non. Ou pap pran bagay nan Sen Michèl la? Pa pran menm. Men se vini frè. Lage nou menm, sa k pase? Ah, ou konnen mwen bay lekòl. Misye lekòl. Ah, misye bay lekòl mesye. E mwen, mwen fè 5 an nan inivèsite, men m jwenn tout diplòm mwen pa ka jwenn travay, w anmède m toujou. Ah, fò w bon baz. Ou wè nan kisa m ye kounya, ou pa wè? Sa w konnen ou veye nèt men. Kite m amize m. Enben ok, kounya m pral mouri avè l san m pa ka itil fanmi m anyen. Men. Y ap vin m bwè kleren m sou nan lari. Men, pa panse ke. Mouche, pa menm de bagay lekòl wa. Poze m do. M panse bagay sa te fini, mwen lekòl. Se sa k lage nou pou kòz ou pa sone de lekòl. Jan peyi sa ye la, Ann bay vag mesye, ann bay vag. Men, depi maten m leve men, m pa ka jwenn anyen pou m manje men, sa k ap pase konsa? Genlè m ap fè yon ti tan nan lari a la menn pou m wè si m gen yon blòdè fanm k ap pase la m brase l menn. Ban m fè yon ti tan nan menm kanmenm non, mwen ede fanm mwen wi. Yo bro, ti jèn. Yo, sa k genyen brother? Mesye Badman, sa k ap fèt menn? Yo, anyen menn. Mwen bay kontwòl ou nan game nan. Yo, m poze plat plat menn. Yo, ou konprann menn? Ah, m poze menn, m pa ka fè anyen menn. Kòman moun yo ye menn? Ah, non. Ki moun li ye menm? W ap byen pull up, gade plis. Podyab menn, yo, anben sa w ap fè menn? Badman ou ye, mwen te konnen se ou. Yo, e jere m bezwen pou jere m la ye menn, an menm tan menn. Yo, met bra sou mwen menn. Epi yo, m blanch la ye menn. Men yo, anben sa w ap fè. M ap ka jere sa pou nou, men w palan de sa menn. Yon bagay m vin pale ansanm ak ou la ye menn. Men kisa l ye menn, m ap kontan tande l wi brother. Mouche menn, demwazèl mwen pi wo a la menn, mwen fin gen kontwòl manzè. Kiyès ladan yo, paske gen plizyè demwazèl nan zòn nan menn. Pitit. E swa yo di m manzè se pitit Jan Wobè menn. Oh, pitit Jan Wobè menn. Mwen fin gen kontwòl manzè menn. Yo shit, m ka ba w kontwòl manzè vre menn, men an menm tan menn, son bagay pa jodi a menn. Paske m grangou, fò m ka manje menn. Yo, bras m pa genyen, m t ap jere w, men. Men yo, lè w gen bras, men, w ap vin tcheke m, men, m ap ba w kontwòl manzè. Men an menm tan, men, anba manzè ye, men. Non, pi wo manzè ye, men. Pi wo li tou li rete, anben, li ap ba w manti, brother. E vre? Ki kote manzè rete? Nan blòk anba yo. Ebyen ou k ap jere tout bagay. M panse ke men, m ap tounen bò baz ankò men. Pa chalè men. Fò jere fò wi men. Yo, fò jere m tou wi men. Pa gen pwoblèm men. Bras men. Yo, depi yè m pa manje men. Fò w fè sa men. Alèz bèl frè. Yo, respè. Respè kolòn. Yeah. Mesye, misye ap pèdi tan. An, ou panse ou ka vin gwo filozòf nan zòn nan la? Gyèt li pa renmen lekòl, bagay sa. Etire lekòl, vann kleren, mesye. Pa gen anyen nan peyi a ki pa pèdi tan. Wè pou mwen, etire lekòl, vann kleren, chak jou. Misye genlè fè m nève la wi menn. Mwen kleren se m ta wè sèlman. E se e kolòn nou ye, nou pa ka nève pou sa. Se jis nou rezon ki fè m pa poste avè nou prèske. Non, ou pa ka ap absan baz aprè jou lekòl frè. Oh! Oh! Yo, non, non, frè, ou pa serye papa. Ou konn sa m renmen an, chak maten. Ou pa tande sa m di w la? Se m bay vag tande wi. Diplòm mwen nan men m pa ka jwenn anyen non, m pèdi lajan m wi frè, pito m te pase nan bwè kleren. Ou konn sa m renmen an, chak maten, ou wè se bòs ou pran avan mwen depi m leve, ban m kleren an. Pase kleren tankou se. Tankou lè w bay moun madichon tchòkò tchòkò nan wòch. Mwen depi m de. Pa bliye kleren an alkòl nan menm. Alkòl la detwi sante mesye. E ou pa konn moun, e kilti pou ye? Valè alkòl ou bwè? Ok. Ah misye bay pwoblèm la, mwen kraze bal wi mesye. Pa gen pwoblèm non. Oh, nou tout lage mesye. E pa tout nèg pwale. Mesye lage sa, mwen bay mwen rete mesye. Lage tout rete. Ou menm ki pou kraze bal, wè se tout kraze bal sa la. Ah, monchè, ki pa di sa menm. Bon, e vye chèz sa papa. Pa de bagay lekòl a moun papa, ou fè nèg wè. Menm boutèy a oubliye. W a bwè li bon e sa nou fè kòm baz yo. Oh, dlo m wi. E dispans sa ban m avi. Oh, frè. Oh, sè m nan. Sa k gen la? E pa nou. E maten ou nan jaden la, ou pa janm al lakay? Ah, ou konnen nou pa p fè anyen, nou oblije men n ap fè yon ti netwayaj. Ah, ou travay twòp, m pa renmen sa. Ah. Ebyen, ann al fè yon ti chita non. Di m non, di m non, mwen pa pote anyen, pa gen kòb? Pa gen anyen nan kay la. Mezanmi. Ou konn kijan kay la ye deja. Bon, ben, vye sè m nan wè ki mizè n ap pase. Wi. Depi 2004, manman nou mouri, papa nou mouri aprè 1 an. Sa vle di ou gentan wè, se nou ki pou met tèt nou deyò. Se nou pou pran tèt nou. Sa vle di ou se yon jèn fi w ap leve, se vre m pa ka ba w tout bagay, men fòk ou pran san w, pran tan w, pa okipe ti zanmi k ap ba w konsèy. Jis kòmsi pou w ka met tèt ou deyò, paske ou wè mwen. Ou konprann? M konprann frè. Tout sa w di m asèpte. E pou sa, e poutèt sa m renmen w. Paske tout sa m di w, malgre m se ti frè w, ou toujou la pou w asèpte. Wi, m asèpte tout sa w di m. Ebyen, pa gen pwoblèm, pran tèt ou, epi jis pou wè si w ka jwenn yon moun pou ede w leve w atè a menm, paske bagay yo vrèman dwòl nan men nou la. Wi. Pandansetan n ap fè ti pale sa la, m gen yon nouvèl pou m ba ou la wi. Oh, pale avè frè w non pitit. Nou gen yon ti kouzin nou la k ap vin viv ansanm avè nou. Ti kouzin ou? Se gran kouzin mwen oubyen? Gran kouzin ou. Ti kouzin ou? Ti kouzin mwen. Ah ok, m konprann. L ap vin fè kèlke jou anndan kay la ansanm avè nou. Vrèman? Sa k pase? Di wi kouz paske ou se yon bon moun sè m. Li pa move timoun non. Se kouzin nou li ye ou konnen nan ki ras nou soti. Li pa move timoun. Kòm ou di, n ap tann li, kòm se pou n resevwa l a demen. Wi, n ap tann li. E se paske m fè w anpil konfyans wi. E sa m di w lan? Wi. Enben, kòm ou vin chèche m, nou pa ka rete fè anpil pale anpil. Ann ale non frè, n ap gade pou n wè sa k gen lakay a la, si se yon ti bannann nan ka bouyi. Enben, ann ale non vye sè m nan. N a jere tèt nou. Mezanmi! Nayou! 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 Mezanmi gad yon ti pitit tou lè jounen sou yon telefòn, telefòn, telefòn. Eskize m manmi, se pa ma fot. Se pa ma fot, tout tan konsa, tout tan konsa. Ebyen manmi ou konnen se avèk telefòn nan pou m distrè m. Ebyen telefòn nan bay tout tan w? Manmi, eskize m. Hee, pa bezwen ankò pitit. Regle sa w ap regle a, m pa bezwen ankò. Ki kòmè? Kòmè! Tonton. Kote manman w? Manman m la, wi. E, fè m wè l non. Manmi! Manmi! Wi, Mayou? Tonton m bezwen w. Oh, vye frè m nan, kòman w ye? Kòman w ye, sè m nan? M pa pli mal non, e pa m pa wè w vye frè m nan. Ah, men w konnen, nèg ap djoule nan raje. Mezanmi, menm lè sa, ou kite sa nèt, ou pa bay, se yon bri menm wè w pa vin wè m. E pa wè m pa ta vin wè w non, e vye raje a, wi sè a, vye raje a. Ou pa ka lage l mal non. Tèt chaje. Wi, Mayou. Wi, kote w prale? M ap sot deyò a. Enben sèlman pridan, pridan nan lari a. E konsa l wòz la? Wi, konsa epi pwoblèm wi frè m. Enben moun mil yo wi, moun mil wi. Tèt chaje. Enben se, al ban m yon ti gode dlo m bwè la. M sot manje yon vye patat la, e vye gòje m anvi kase. Enben pa gen pwoblèm non frè m, pral pou. Mesye! Gade sè a! Gade ki jan sè a wòz! Gade, gade, li di m, mwen papa nan etaj m ye wi, kay etaj wi! M ap tounen dèyè. Mwen malfektè lokal. O mwen malfektè lokal. Li tounen dèyè plat plat. Plat plat moun sa tounen dèyè. Plat plat. Syè! Pitit wòz, manman wòz. Chacha. M bezwen wè sa. M bezwen wè sa fèt la. M bezwen wè sa fèt. O mwen malfektè. Mwen malfektè wi. M wè tèt mwen m pè l wi. M wè tèt mwen m pè l. M pè l. Mwen menm nan. Mwen menm. Oh, frè, sa w gen w ap pale pou kò w? On non yo ban m, on non yo ban m, on non yo ban m isi. Yo ban m on vye non isi, sè a. Kòman yo ba w non an, frè? Oh, yo. Men bwè ti dlo an, frè. Ok. Li glase, wi. Wi, ou konnen, nou toujou achte ti glas nou la. Men m pa bwè tout, non. Enben, ok, frè. Enben, sè a, m pa rete, non. Ou pa rete, frè? Non, m pa rete. On ti vizit doktè? Wi, m pa la fè m mal, m pa ka rete. Enben, ok, wi, frè. Bon, enben, ok. Pa lage m, non.